Gen jan m pa ka pale a moun, aprè m pral vin nan prezans li. Gon jan m renmen Bondye, gon jan m pa ka chante kantik la nan prezans li. Gon jan m renmen Bondye. M renmen Bondye, men kantik ap balanse, m kwaze bwa m. M renmen Bondye, kantik ap balanse, m ap regle afè pa m. Pandan ke m vin nan prezans yon èt ki siprèm, pandan m vin nan prezans yon èt ki san parèy. E jodi a, n tèlman abitye a Bondye, nou panse pale an lang e Bondye. Nou panse preche e Bondye. Ou ka preche, ou pa gen Bondye. Ou ka pale an lang, ou pa gen Bondye. Ou ka pwofetize, ou pa gen Bondye. M pral konn kilè w gen Bondye, se lè m gad kijan w sèvi Bondye. M pral konn kilè, ah, m pral konn kilè w gen Bondye, se lè m gad kòman w respekte. Lòske lagras li vini, li vin ansene pou nou renonse a lenpyete. E jodi a, wè nèg a vin nan prezans Bondye, kòmsi atis li ye. E atis li ye. Li vin preche, depi li fin preche, l ale. E kòmsi nanm ni gentan nan syèl. M wè Jezi k pa t janm peche. Men chak lè l fin fè ministè nan lajounen, li monte montay la pou l al lapriyè. Malgre Jezi konnen kapasite l, li pa ka peche, men l devlope yon entimite ak Bondye. Poukisa? Paske, bon, si Jezi depann de Bondye, e vye mwen menm ki sot nan lachè, e vye mwen menm ki sot anndan Adan, si Jezi aprann depann de Bondye, e vye mwen menm! E pafwa nou di tèt nou se lagras. Se lagras. E se nan lagras la nou mouri, gen bagay nou pa viv vre. Paske nou pa konprann ke le respect pour Dieu li plase avan tout choz. E sa vle, m pa wè Bondye di m l'amitié de l'Eternel est pour ceux qui prêchent. M pa wè nan Bib pa m nan li di m l'amitié de l'Eternel est pour ceux qui prophétisent. M pa wè nan Bib pa m nan li di m l'amitié de l'Eternel est pour ceux qui jouent de la musique. Non. Men l di m, l'amitié de l'Eternel est pour ceux qui le craignent. On moun ou gen krent pou l, ou p ap di l nenpòt bagay. On moun ou gen krent pou l, ou p ap fè l nenpòt bagay. On moun ou gen krent pou l, ou p ap sèvi l nenpòt kòman. On moun ou gen krent pou li, ou p ap mache avè l nenpòt. L'exigence de la grâce, elle nous enseigne à renoncer. Renoncer à l'impiété. Twòp papa espirityèl ap gaspiye pitit fi espirityèl sou baz ke nou dans la grâce. Twòp apot san gras. Nou gen apot a pwisans, nou gen pwofèt a pwisans, men nou pa gen apot a gras. Nou pa gen apot, nou pa gen pwofèt a gras. Paske wè lè w se yon apot a gras, w ap gen krent. Lè w se yon pwofèt a gras, w ap gen krent. Lè w se yon pastè a gras, w ap gen krent. Lè w se yon evanjelis a gras, w ap gen krent.